Bonjou, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? DG pa w la, Dantoex, prezan pou lendi 20 jiyè 2026 la. Bon, la fami, nou prezan. Maten an la, nou pral gade pou nou wè sa n ap jwenn. Bon, semèn nou pa t tèlman byen pase. Bon, nou pase yon semèn ki pa nòmal menm. Semèn ki vrèman anòmal. Maten an la, m di, bon, byen petèt semèn nan fenk kòmanse. M di, ban m fè yon ti analiz pou nou wè m la. Pou nou wè m prezan. Konprann? Pou nou wè m prezan. Paske si jodi an gwo jou lendi, nou wè m pa prezante, m pa fè videyo, nou pral panse ba yo, m bay vag. Konprann non? E nou pa ka bay vag. Nou pa ka bay vag, fanmi. Nou pa ka bay vag. Maten an la, n ap kòmanse avèk boul vè nou, ki pa lòt ke 22 77. Rezon ki fè nou pote 22 77, nou te dwe jwe, nou te dwe priyorize 2 0. Nou te dwe priyorize 2 0, men n ap jwe avèk 22 77. Rezon, se paske nèg yo pa ka plede ban nou 22 e 27 la, pou nou pa priyorize 22 77. Paske nou tout konnen, 27 sa k ap plede monte an la, e si l ap bay yon boul vè, kòm etan li bay 44 deja. Li bay 44 deja, e yè swa 44 fè twazyèm yo ankò, èske l ap monte premye? Paske 27 la, se 3 boul vè mwen ki plis gen chans pou bay. Premye boul vè an ki se 22, dezyèm boul vè an ki se 77 epi 44. Kòm etan nou gentan jwenn 44 deja a plizyè repriz nan retounèl, n ap pran 22, 22, 22 77. 22 77. Epi an 20, n ap jwenn nan loto 5, 522, 577. Premye boul nou gen maten an la ki pa lòt ke 35 53. 35 53. Rezon. 35 53, se yon boul ki fè dezyèm nou nan jèj la swa, men n ap monte avè l paske si etan bòlèt la ap tire, n ap fè kalkil pwofon. Nèg yo ban nou, sitou nan Florida, nèg yo ban nou 80, nèg yo vini yo ban nou 30, nèg yo vini yo ban nou 85 nan menm tiraj Florida. Enben, menm si 35 ta soti, depi se pa nan Florida l soti, m panse ke m ta sipoze retounen dèyè l. 535, 553. M swete ke w klè, m swete ke w konprann. Menm lè analiz yo ap kouri lwen nou, men pa enkyete w, moun ki konnen nou deja, n ap rekipere nou. Se konsa nou ye. E nou oblije pran elan, se sa k fè lè n ap bingo, se pou w kapab wè ke se fòs nou, ke se enèji nou. Ou konprann? Nou pa gen anyen nou fè nan move kondisyon. Se kalkil, se matematik, se pwobabilite. Ebyen fanmi, n ap vanse, n ap vanse, n ap vanse pou dezyèm liy boul nou, ki pa lòt ke 17 71. 17 71, se yon boul, m te ka di, m ap veye lontan. Menm lè m pa jwe l, men m ap veye l paske li konn ranpli kondisyon e sa fè m konn toujou ap veye l. Men, sèt fwa si, m wè 17 71 pwobab. Paske, si yo vin ban m 91 la, yo vin ban m 91, yo vin ban m 70 dekabès la, yo vin ban m 27, m panse 71 ta yonn nan boul ki ta sipoze vin fè gwo lo la. E pa enkyete w, yo ban nou 170, kote ke si w ap fè konbo, ou kapab vire l an 017, 071. Men pa enkyete w, sa sèlman. Kòm etan nou menm nou pa gen de tèt loto, se yon sèl tèt loto nou genyen, n ap kenbe tèt loto 5 lan. Epi n ap gen 517, 571. Di m, èske w renmen l? Èske w wè l pwobab? Pale avè m. Fòk nou pale tou. Fòk nou fè analiz nou tou nan espas kòmantè a. E pou sa kòmantè a la. Konprann non? Ou fè rèv. Di m, DG, kisa tèl rèv bay? M ap reponn ou. Konprann non? Yon fason pou tout moun motive, yon fason. Pa bliye m di w 517, 571. Nou pral gade pou n wè, nou pral gade pou n wè. E si maten an la nou p ap chanbade sistèm nan, èske nou p ap debloke pou tout bon? Èske kalkil nou p ap debloke pou tout bon? Men avan nou avanse, fanmi, zanmi, ou dwe sipòte l. Sipòte l kòman? Gen moun ki panse lè yo di sipòte yon videyo, se voye kado sèlman. Non, se pa sa. Lè w like, ou kòmante alafwa, se yon sipò li ye. Si w ta vle pase o pli wo nivo, ou kapab toujou voye ti kado. Men, premye sipò a, se like, kòmante, pataje. Se sa. Ou konprann? Epi si w vle, ou ka ekri nou pou patisipe nan gwoup nou. Ou konprann non? Ou ka ekri nou pou patisipe nan gwoup nou. Gwoup nou fè a, nan 31 07 46 91. Ou ka ekri nou. Paske jodi an la, nou sipoze debloke pou tout bon. Deblokaj nou ap kòmanse apati de jodi an. Tout moun ki te konn jwe avèk nou, nou vle nou di sa nan espas kòmantè a. Deblokaj nou kòmanse depi jodi an pou jiskaske mwa a fini, nou pran lòt mwa, nou pa gen dwa pase akote ankò. E pou chak jou loto 3 chif maryaj. Chak moun repete sa epi pou nou debloke fòs nou. Twazyèm grenn boul nou genyen ki se 0 1 10. 0 1 10 se twazyèm grenn boul ke nou genyen. Sa se rezon. 0 1 10 se yon boul m ap siveye lontan. M ap siveye l lontan, gen anpil boul ki bay. Nou gen 98 ki bay, sa fè yè swa nan tiraj New York la, m te bay yon maryaj ki te gen 0 1 ladan l. 98 ki bay la rale 0 1 10. Nou vin gen 70 ki bay la pou son, n ap jwenn li, paske e non sèlman boul sa yo renmen sot ansanm. Nou vin gen 91 ki bay la, nou fè 9 plis 1 l ap ba w 10. Nou vin genyen, nou gen anpil boul la, wi. Nou gen anpil boul ki rale 0 1 10. Yon bèl boul. 510, 501. Mete l nan fich ou. Yon fason pou kenbe travay la pi lontan. Ebyen, n ap vanse pou twazyèm grenn boul, pou katriyèm grenn boul lan. Di m non, èske w ap jwe avè m? Bon, m ka poze w tout kesyon sa yo, ou pa pale avè m, ou pa reponn mwen. Bon, sa m fè w? Pale avè m fanmi, pale avè m, pale avè m. Reponn mwen. Di m kisa m fè w. Maten an la, maten an la. Nou pral gade pou nou wè si nou p ap jwenn sa nou merite a. E pou fini, katriyèm e dènye grenn boul nou, n ap pran se 28 82. Bon, 28 82, anpil moun ka pa jwe boul sa, paske se yon boul ki fè twazyèm lo a plizyè repriz, ki pa monte premye. Men, nou pral gen 27 ki bay la, n ap jwenn li nan Flix. Nou pral gen 91 ki bay la, ki se boul menm fanmi avè l. Epi nou gen 70 ki rale l a plizyè repriz. 70 ki rale l a plizyè repriz. 582, 528. E nou kapab fè ti maryaj sa paske l trè klasik. 10 28, boul menm fanmi. Maryaj sa, chak moun mete yon dola ladan l pou mwen. Mete yon dola ladan l pou mwen, epi lè l tonbe, di m èske si maryaj sa tonbe, w ap ban m benefis grenn dola ou te mete a. Di m, pale avè m. Fòk nou onèt ak tèt nou. Fòk nou onèt ak tèt nou. Si nou mete yon dola ladan l, si m ban nou yon grenn maryaj, m di nou mete yon dola ladan l, fòk nou gen kouraj. Lè l tonbe pou nou ekri m, pou nou di DG, men 800 dola, men 1000 dola, grenn dola m te mete ladan l pou ou an. Èske ou p ap gen kouraj? Oubyen, nou ka fann dola a, nou fann dola a an 4 ka, kote ke l ap ban nou 25 santim. N ap fè 4 maryaj a 25 santim. Lè nou pran 25, 0.25 miltipliye pa 800, paske yo peye maryaj la 800 fwa. 0.25 miltipliye pa 800, n ap wè konbyen pou nou bay DG an. Di m non, fè ti kalkil sa, fè ti matematik sa. Epi lè maryaj lan tonbe, gen kouraj pou ekri m pou di DG pran sa. Antouka, m ale, e m kontante avèk nou. Chak moun ki te prezan, anpil respè pou ou. E m swete ou pase yon bon.